Sa w ap gade la a, se yon tribi ann Afrik ki fonksyone konsa. Se pa yon fab, men se yon reyalite. M pral esplike w. Bonjou, bonswa entènot. Sa pral depan de lè w pral wè videyo sa a. Pa bliye w nan chèn nou an ki se W.G Info, k ap pale w de sa k ap fè aktyalite. Yo souvan di m Ayisyen se yon pèp ki egoyis, men m rete kwè se pa vre. Mwen kontan, se yon reyèl plèzi pou m gen yon menm ki pa egoyis ki pral fè m jwenn yon abòne anplis. Mèsi pou abòne sa. Sa w ap gade la a, se yon peyi ann Afrik ki fonksyone konsa, ki rele Molsi. Se pa yon fab, nan chak peyi ann Afrik, se yon reyalite. Li ka yon sèl peyi, anndan peyi an gen plizyè tribi. Men nan peyi Molsi, sa pral depan de lè w pral wè videyo sa a. La, Pa bliye w nan chèn nou ki se W.G Info, k ap pale de sa k ap fè aktyalite. Bagay wè nan bouch yo an, se yon pèp ki egoyis, fanm plis itilize l. Paske se sa k fè fòs fanm yo. Se yon reyèl plèzi pou m gen yon menm ki pa egoyis ki pral fè m jwenn yon abòne anplis. Mesye nan tribi Molsi yo, yo renmen lè fanm nan konsa. Si toutfwa yon fi ap viv nan tribi nan peyi Molsi, pa gen gwo bagay sot nan bouch li an, men se yon reyalite. Mesye yo konsidere l kòm parese. Antanke ou menm Ayisyen, si w ta tonbe nan peyi sa, si w ta rive, kisa w t ap fè? Kòman w t ap viv e kijan w konprann sa? Peyi Molsi, e konsa yo viv. Ou wè la nan tribi sa, gason pa pran fi deyò, e fi pa pran gason deyò, se menm moun tribi yo k renmen. Se yon tribi E gason yo santi yo fyè lè madanm yo a sa. Se pa yon fab, men se yon reyalite. Lè w gon madanm ou santi w fyè tèlman l bèl. Pou mesye Molsi sa yo, se sa k fè fyète madanm yo. Yo santi yo byen lè madanm yo a sa, paske yo santi madanm yo bèl devan zye yo. Kisa w konprann de sa? E mwen menm m pa ka kont yo, se fonksyonman yo. Anpil moun kòmsi prejije, yo ap di non, sesi sela. Non, moun nan leve ak kilti l. Li di w l apresye madanm li. Se sa k fè bote madanm li. E si w al nan peyi sa, antanke fi, ou bezwen yon gason, ou pa gen bagay sa nan bouch ou, ou pa bèl fi, pa gen gason nan tribi sa k ap renmen w. Se tèt chaje wi. Gen bagay ki nan mond lan wi. Gen bagay mond lan dwòl. Èske w konprann? Donk, m p ap rete nan videyo sa non. M kontan te pot ti enfòmasyon sa pou ou epi n ap wè nan lòt videyo n a pale plis.